Gen de maladi si w pa fè ou pap janm konnen remèd. Pye sa n ap gade la guys, yo rele l an anglè plantar fascia. An fransè yo rele l fascia plantaire. S on maladi ki vrèman, oh mon Dieu, m pa konn kòman m te ka rele l. Li vrèman fè mal guys. Mwen menm mwen soufri li lè m kanpe twòp sou pye a. Sa ki koz li lè w kanpe twòp sou pye w, lè w ap mete soulye, talon yo vrèman dur, si w fè dyabèt, ebyen tout bagay sa kapab koz pwoblèm sa. Kòm tretman ou kapab fè pou li guys. Ou kapab pran yon glas ou mete nan yon sèvyèt, nan yon ti sachè, ou mete li sou pye a pou 15 a 20 minit. Ou kapab pran ankò, kapab pran e boutèy, boutèy ou mete anba pye w, ou woule yo anba pye w, nenpòt boutèy guys, ou byen woule l 15 a 20 minit. Lòt tretman ou kapab fè ankò, w ap bezwen yon bandaj anba pye w, w ap bezwen yon bagay ki plat ou mete, men l ta plis preferab yon bandaj atlèt yo oubyen bandaye pye a. Evite rete kanpe sou pye w twòp kòm prevansyon guys. Ok so evite sa. Achte bon soulye pou nou mete nan pye nou. Sitou ou menm kap travay pou yon long period of time ou sipoze ta order. Wap jwenn nan Amazon pou pwoteje talon pye w mes amours. Non pa mwen se Miss Rena. Sante m pa sante w. Fè sa w vle na rankontre.